konnen l mare l pou l pa janm jwenn travay. Chak moun pou l wè pou l ap mande l 50 goud, 100 goud. Ay, li mechan, mezanmi, li mechan. Bonswa, bonjou. E nan lè ke jodi a dimanch 12 avril 2026, e jodi a se yon reyèl plezi jis pou Alcibiade e pral ba nou yon ti bagay tou piti. Men malerezman, mwen salye Gentilis Brice, mwen salye de pitit mwen yo ki se Marc Hensley Brice, mwen salye Francky Brice, mwen salye animatè k ap travay videyo a pou nou ki nan jounal Ti Koze sou Fon Parizyen, e mwen di gwo bonswa a tout moun k ap tande m, k ap swiv mwen sou rezo sosyo, TikTok, Facebook, mwen salye nou. E ou menm Biad, apa w pa salye yo? Ah m la! Mezanmi, kòman nou ye? Oh mezanmi, m kontan wè nou, m kontan salye nou. Bonjou tout moun, bonswa, kòman nou ye? E ou menm, e lòt patwon an, ki se Wa Dodo, ki se Grann Nana, kòman nou ye? Ah m pa bon menm. Mezanmi kòman nou ye? Mezanmi sa fè lontan m pa janm wè nou. Nou lagem, nou konnen kò granmoun nan pa bon. Ah mwen salye nou tout kòman nou ye oh hehey kote grann nana. Ah m la, m pa fè bri. Ok grann nana sa fè lontan m pa tandew m pa tandew ditou ou lage nou oh hehey. Ah se janm wè a wi. Jan w wè w pa tande l la m pa tande l tou. Ah ebyen jodi a se espesyal jodi dimanch lan poun fè ti pale ansanm avèk ti koze sou fon parizyen oh hehey kote moun kap travay avèm nan? Wi papa. Oh gade pran balèn jòn nan mwen tande balèn wouj la mwen tande ou konnen granmoun sa li bezwen travay nenpòt jan ou konnen fòm rele moun nan pou li nenpòt jan depi wèl bezwen travay ou konnen mizè pa dous. Wi papa. Al chachel mennenn ban mwen Al chachel mennenn ban mwen ou se granmoun oh m pa ka travay ankò Al chachel mennenn ban mwen. Ay papa sa w wè? Ah granmoun sa ou konnen l gon fanmi l on fi l ye ou konnen l mare l pou l pa janm jwenn travay chak moun pou l wè pou l ap mande l 50 goud 100 goud. Ay li mechan mezanmi li mechan oh gade jan ayisyen pa bon ayisyen pa janm bon gad sak rivel mezanmi gad sak rivel mezanmi male male mezanmi oh mezanmi ayisyen tèlman pa bon li vle chak jou pou lap mande 50 goud 100 goud 25 goud se konsa yo wèl oh Bondye gen pou chanje bagay la male male.